Mwen salye chak grenn moun ki pran plezi pou tande vwa nou atravè Sentespri ki itilize nou pou nou fè de videyo. Wi, mwen pran tan sa pou m remèsye w, ou menm ki toujou ankouraje m nan ribrik sa. Mwen konn toujou jwenn anpil moun ki di m, kontinye wi, travay w ap fè a se yon bon travay li ye. E wi, mèsi anpil a ou menm ki toujou ankouraje m e ki fè m toujou santi ke travay m ap fè a, li bon. Donk, m ap mande w, ou menm ki poko vrèman pataje, patisipe nan pwopagasyon de levanjil sa. Paske sa m ap fè a trè byen, paske se yon mesaj pozitif m ap fè pase. Men ou menm tou ki twouve ke travay la li ankourajan, ou ankouraje m ladan l tou, m ap envite w tou ankouraje lòt moun tande plis de sa ke nou menm nou pote. Wi, kontinye ede m pataje, konsa w ap patisipe nan pwopagasyon levanjil la. Paske mwen se evanjelizatris, ou se evanjelizatris, nou tout aple pou nou, nou tout aple pou nou al chèche dèzam. Se pa yo k pou vin jwenn nou, men se nou menm ki pou al chèche yo. Donk sa ka rive ke ou pa ka deplase kote w ye a, oubyen kote w ye a ou gen dwa fè pase levanjil la, men w vle levanjil la rive jusqu'aux extrémités de la terre, donk se pa atravè rezo sosyo yo. Ou ka toujou itilize rezo sosyo yo pou de bòn koz. Donk ou ka pa gen tan, men prete ti telefòn ou an, pataje de videyo, oubyen ou menm ou ka toujou di bon, ban m pataje levanjil la tou atravè telefòn ki nan men m nan, epi w pataje l. Lajenès jodi a bezwen tande levanjil dans le bon sens du terme. Yo pa pral preche yo la relijyon, men yo bezwen tande levanjil, levanjil de Jésus-Christ, levanjil de transfòmasyon, levanjil ki pou mete yo sur le bon chemin, sur le droit chemin, e pou yo konn kòman ki va, pou yo konnen plis ki valè ke yo genyen nan Kris. Donk ou menm ki ankouraje m, lè w wè m ou toujou di m travay la bon, men ou menm tou ka like e pataje pou yon lòt moun ki byen lwen ki pataje li nan gwoup, nan tout gwoup ou yo, nan tout kote w ye ou ka pataje videyo a, konsa gon grenn jèn ki te bezwen tande yon pawòl. Gon grenn jèn ki ta pral kite legliz petèt pou l al nan deboch paske l panse ke l pa ka jwi jenès li nan Kris. Donk, li tande pawòl sa sèlman, l ap di, a, gen espwa, mwen ka fè l tou, mwen ka jwi jenès. Paske lòske se yon jèn tankou l, li tande k ap pale, sa ap ankouraje l tou li menm pou li avanse, paske li wè jèn sa a, se yon jèn ki mye plase pou di l ke li menm li ka jwi, li ka wè se jèn parèy li k ap preche levanjil, e l ka di nan tèt li ke li menm li ka fè sa tou. Mwen di sa an konesans de koz, paske mwen menm, sa ki te fè m rete legliz, paske m te prèske abandone, se paske mwen te wè yon seri de jèn tankou m alepòk, ki te jèn, trè, trè, trè jèn, m te trè, trè jèn alepòk tou, m te wè k ap ranpli di Sentespri e k ap fè travay Bondye a. M te di tèt mwen, men yo se jèn tou, mwen menm mwen kapab fè sa y ap fè a. Sentespri ka itilize m tou. E sa te motive m, e jiskaske jou sa m raple m ke mwen te kriye, sa se yon temwanyaj li ye, m te kriye, m te lamante nan pye Bondye, e m te di Bondye, menm jan jèn sa yo ap sèvi w la, yo byen bèl, yo byen anfòm. Mwen menm gade, mwen menm tou m ka sèvi w tou. E Bondye te tande kri kè m. E jodi a m ap sèvi Bondye. Donk, nou p ap preche la relijyon, men n ap preche la rejenerasyon. Lè ke ou menm, ou pataje videyo sa, gon grenn jèn ki te petèt vle dewoute, jan mwen menm m te prèske dewoute. Men lè m gade m wè gen jèn tankou m k ap fè travay Bondye, e ki bèl tou! Ki bèl! Yo di bèl timoun pa ka sèvi Bondye. M pa konn ki lwa k di sa. Depi w legliz fò tèt ou mare. Yo fè nou konn sa. Ou ka bèl, ou bèl, w ap sèvi Bondye. Ou bezwen desan. Pa okipe pèsòn moun k ap di w men sa pou fè, men sa pou fè, y ap preche w relijyon, k ap mete w nan esklav de la relijyon. Bondye itilize tout moun li vle. Li renmen nou jan nou ye a. Donk pa okipe pèsòn moun k ap fè w kwè ke se ti tèt ou pou mare. Si w vle mare l tou, Bondye ap renmen w a tèt mare w la. Si w vle fè kò w bèl, ou dekore kò a, ou fè kò a bèl, en, ou pa dakò rete a leta bri, men w vle toujou mete kò w trè bèl. Pa gen anyen nan sa. Bondye ap renmen w jan w ye a. Ou bezwen tou senpleman viv pou Kris.